Coucou mes amours, mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Jodi a mwen pote yon ti tablèt pistach pou nou menm k ap gade. Donk, engredyan n ap gen bezwen se poud kanèl. N ap gen bezwen tou yon ti poud jenjanm. N ap bezwen yon ti pense sèl. Si tout fwa pistach la li pa t vini avèk tout sèl li, si w pa t achte l avèk tout sèl, epi tou n ap gen bezwen yon ti pense poud miskad. N ap ajoute yon ti esans vaniy ladan tou ki ap ajoute nan gou a. N ap bezwen lèt kondanse. Si tout fwa ou pa tolere pwodui letye yo, nan plas lèt kondanse a, w ap ajoute sik. Epi n ap gen bezwen pistach la, byen si, pistach sa ki deja yon pistach griye. Donk, mes amours, kisa nou pral fè? N ap sèlman gen pou mete chodyè nou sou dife, nou ajoute pistach la ladan l. Ok, nou pa bezwen kite l fè twòp tan paske pa m nan gentan griye, men si pa w la pa t griye, donk li t ap enpòtan pou kite l fè yon ti griye. Ok, si tout fwa w renmen l konsa. Donk, dèke nou fin ajoute pistach la, li yon ti jan kòmanse cho, la nou prale ajoute lèt kondanse a. Jan m te di nou talè a, si ou pa manje ankenn pwodui ki genyen lèt ladan l, nan plas lèt kondanse a, mete sik jan nou konn abitye wè machann yo fè l. Donk, dèke nou fin mete lèt la, nou ajoute poud kanèl nou. Nou prale ajoute poud jenjanm lan tou ki pral pote yon ti gou espesyal ladan l. N ap ajoute ti pense sèl la, jan m te di nou an, paske pistach pa m nan li pa genyen sèl. Epi m ajoute yon ti poud miskad. Epi mwen prale brase li. De tanzantan, se pou nou vrèman kontwole dife a, paske nou konnen akoz de lèt kondanse a, l ap gen tandans boule pa anba. Men mwen menm, letan mwen t ap mete engredyan yo, mwen te yon ti jan desann volim dife a pou sa pa rive. Ok, dèke m fin mete engredyan yo, nou wè la, mwen ap byen brase l. Donk, l ap bouyi la, l ap bouyi epi m ap brase l, ok. Li pa bouyi twò fò paske mwen te desann dife a, jan mwen di nou an. Donk, n ap kite li bouyi, n ap kite li bouyi pou pistach la byen bouyi, pou lèt la byen kuit anndan pistach la, pou engredyan yo byen rantre, ok, tout ti poud kanèl nou yo, pou l gen bon gou, mes amours, pou l gen bon gou. E vwala, mes amours, kounye a nou prale ajoute ti esans nou. Apre nou fin ajoute esans lan, n ap kite l fè yon bon ti tan avèk dife byen ba pou li byen seche, byen kole. Epi, n ap mouye plato a, epi n ap pral mete tablèt la sou plato a. N ap ranje li jan nou konn wè ke machann yo konn ranje l. Men an reyalite, ou kapab bay tablèt la fòm ou vle, fòm ki fè w plezi. Dayè, se tèt ou w ap fè plezi, se lakay ou ye, w ap enjoy ansanm avèk fanmi w. Donk, m ankouraje w fè l paske li vrèman gen bon gou konsa. E si w se yon moun ki tolere pwodui ki gen lèt ladan l, donk w ap vrèman apresye sa. Mwen te di w talè a, si ou pa tolere pwodui ki gen lèt, oubyen si se pou vann w ap fè l, mieux vaut que ou mete sik la ladan l. Paske gen dwa gen kliyan ki pa tolere lèt, ki alèji, donk mieux vaut que ou mete sik la, epi sik la ap fè l pi kole tou. Donk, vwala mes amours, dèke li fin frèt, men ti tablèt mwen. Sant lan se waw, gou a menm se pa pale. Se pa ti gou, ou imajine gou jenjanm nan, ou konprann? Donk, bon bagay, bon bagay mes amours. Pa neglije fè l pou fanmi w, pou zanmi w, ok? E konsa, m si e sèten ke w ap montre yo ankò yon fwa ke ou renmen yo. Pa bliye abòne, pataje, a la pwochèn.